Bonjou, bonswa tout moun, sa k ap fèt? M espere n ap kenbe. Se zanmi pa w, fanmi pa w, Tayou la Luchadora ki antre lakay ou. Jan w ka wè Tayou parèt la guys, kè m kontan. M espere l pa twò ta nou pral jwenn videyo sa. Non, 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 non. Nou konnen Tayou pa t ap kite nou konsa. Nan jounen mondyal de la fanm pou sa pase inapèsi konsa. Non, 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 non. Non, nou konnen Tayou t ap toujou pote yon bagay pou nou. Et à toutes les femmes, que vous soyez en Haïti, en République dominicaine, aux États-Unis, en France, au Canada, partout à travers le monde, bonne fête à vous mes chouchous. Nou merite sa paske nou se baz la anfèt, nou se sous la. Se nou ki konstwi yon sosyete paske nou bay lavi. Se atravè nou menm tout bagay yo pase. Nou merite sa, mes amours. Nou merite tout sa ki bon. Ok? Nan optik sa m fè videyo sa, m pral esplike nou yon bagay. Mwen vle sisite atansyon nou. Mwen vle nou prete m atansyon nou kòmsi pou nou fokis sou chak grenn mo ki pral sòti nan bouch mwen. M pa konn si nou okouran, videyo sa fè swit ansanm avèk videyo ki pase sa fè 2 jou, m te lage l, m pa konn si nou wè l, e si nou poko wè l, al gade l, konsènan aksyon denigrant ke on pakèt bann kriminèl du sexe masculin ap fè sou medam yo. Nou konnen sa pa yon nouvote, depi le monde est monde, e medam yo toujou ap sibi des abus anba men gason. Gason yo gen dwa fè sa, medam yo pa gen dwa fè sa. Yo konsidere gason k ap twonpe, ki gen fanm agoch adwat, ce sont des vrais gigolos, ce sont des hommes virils, ce sont des vrais hommes. Sa vle di ke yo gen dwa fè sa. Imedyatman yon fi rive nan pozisyon sa, yo lapide fi a, yo trete de fi sa kategorikman de pute. An bon kreyòl, bouzen. Ok? M pa konn si nou swiv sa, si nou aktif sou rezo sosyo, men Tayou trè prezan, sitou TikTok. Mesye yo, sitou pou moun ki renmen relasyon long distans yo, toujou di ke e relasyon long distans yo, pou yo mache, pou yo fonksyone au rythme de chak patnè, fò l pimante, fò l toujou genyen ti foto, ti videyo sexy, etc. Pou bay lòt anvi. E nan optik sa, yo tou pwofite fè medam yo mechanste. Paske, ann pa bay tèt nou manti, se pa lè w pran yon zam ou bo oubyen ou pran yon kouto ou tchoup, ou tiye yon moun non, bouch ou sèlman, yon aksyon w ka fè sou yon moun ou tiye l. Imajine w, ou cho nan kò moun nan, pafwa medam yo ki viktim de sa, kò yo pran lari, yo toujou di konsa, yo toujou cho nan kò m, pou m ap voye, cheri voye foto a mwen non tann dat sa bagay sa. Ou cho nan kò moun nan pou l voye foto ba ou, foto sexy, ou presize ki tip de foto, ki jan pou l ye, etc. Ou tounen Ou tounen m pa konn kisa non, kijan yo rele moun sa yo, e ou kap di moun nan men kisa poul mete, men ki pòz poul pran nan videyo a, men sa poul fè, epi tou kou moun sa egzekite sa w mande l la, ou pa wè lòt bagay ke ou pran sa pou fè moun sa mache. Si w di moun nan fè tèl bagay pou moun nan e di non l pap fè l etc. Ou lage foto moun sa nan lari, ou lage videyo moun sa nan lari, ou menase moun nan w ap fè si, w ap fè sa, si l pa ba w sa. Poukisa ou fè sa? Nan ki objektif aksyon malonèt sa? Imajine ou gen yon moun, ou gen yon fanmi w kanmenm ki se fanm. Le fè ke ou egziste, ou gen yon manman, ke l te vivan, ke l pa vivan, le fè ke w ap respire, ou gen yon moun ki te mete w sou tè a, yon fanm li ye. Ou gen yon tant, ou gen yon kouzin, menm si w pa ta gen sè, ou gen yon moun kanmenm ki se fanm nan fanmi w, imajine yon bagay konsa pase. Of course, w ap santi w enpwisan, w ap santi w endirèkteman ou konsène, w ap menm vle fè des actions kòmsi pou montre moun nan sa l fè a pa t dwe fè l. Ou gen des idées pou tiye moun nan, pou fè nenpòt bagay, tout bagay ap pase nan tèt ou, paske se fanmi w. Men kijan fè yon lòt, ou pwofite kòmsi ap fè l aksyon sa. Ou son kriminèl, ou son asasen. Paske se pa tout fanm ki gen fòs sa pou l ap gade lavi l k ap defile anba men l ke l pa ka fè anyen, ke l gentan two ta pou li. Paske ann pa bay tèt nou manti, achiv yo rete, ke l te rantre kounya, aprè yon jenerasyon depi moun nan ap chache l ap jwenn li. L ap retounen soti ankò. Poukisa ou fè yon moun aksyon sa? E mesye yo, sa ka rive mwen menm m pap fè l, yon lòt moun pap fè l, men ou pa ka di tout moun pou yo swiv chemen sa. Non. Ann pa bay tèt nou manti, nou menm medam nou pa ta kòmsi panse ke yon moun pral fè nou mechanste, nou foure tèt nou anba l. Non. Nou gen yon pur sansibilite lakay nou, nou toujou kwè ke moun ka chanje, nou toujou kwè ke pami 100 kreten yo, gen yon 50 kanmenm ki bon, nou toujou ap chache bon kote lakay yon moun. Nou pa t ap janm kòmsi nou konnen moun nan se yon vakabon, epitou nou foure tèt nou la, nou voye yon bagay konsa ki osi presye a tout vizaj, a tout bagay, nou panse ke moun nan pral mete l deyò, nou lage l jis pou konsa, non, ann pa bay tèt nou manti, pa gen yon moun k ap fè yon aksyon sa, ki konnen yo pral mete l nan lari pou l voye bagay sa ki pral detwi lavi l la, non. So, sètadi sa k pase a, s on lòt moun ki pou fè l. E mesye yo pran plezi fè sa anpil. Ou imajine e ou pral responsab yon moun pran kòd li mare kou l li toufe tèt li? Kijan w pral fè dòmi nan nwit pou w wè se ou ka koz yon swisid? Ou se yon meurtrier. Li lè li tan nan jounen mondyal de la fanm Tayou denonse ak sa. Ak malonèt sa yo. Li pa bon pou nou fè l. Paske pa bliye gen yon moun k ap gade nou ke nou pa wè. La nature a horreur du vide, moun yo plis anplwaye mo karma. Sètadi tout sa k pase, l ap retounen nan dèyè w. Pa bat ke lè l ap retounen, li atake yon pitit ou. Imajine w ke yon ak ou fè, ou pa sibi l, e pitit ou k ap sibi sa, kijan w ka santi w? On lòt vakabon sot kote l soti li pibliye pitit ou. E lè sa w pral konnen ke w te fè yon, gen 10 ans de cela, gen 15 ans de cela ou te fè yon fi sa. Ou pral mande lanmò, lanmò p ap vini. Gen moun, li te mèt pran kòd, li mare kou l, ap gon moun k ap kouri vin koupe kòd la. Ou p ap gentan mouri. Gen moun ou te mèt koupe venn nan, w ap rive lopital, w ap sove, paske lè w poko rive. W ap mande lanmò, lanmò p ap pran w paske gon bagay ou te fè fò w peye pou sa. Ok, sètadi m pa wè poukisa yon moun chwazi ba w pati sa lakay li. Li livre entimite l ba ou. Epi ou menm ou pran l bip, swa w fè l mache avè l, ou pibliye l etc. Ou fè l mechanste. Pou montre ke ou se gason lè w di yon pawòl fò l pase, san w bliye ke w gen yon manman, ou gen yon matant, ou gen yon sè k ap dòmi nan chanm akote menm jan avè w, ou gen yon kouzin, gen menm gen pitit. Hein? Èske nou konsyan de sa k ap fèt? Ebyen nan menm objektif sa a, gen yon dam sou TikTok, m p ap mete videyo sa a paske o final li arive viktim. Moun sa a, li pran plezi l guys, nou konn sa l fè, li monte sou rezo a, oh medam Sendomeng sa yo fèmen pye nou, sa n gen nou fè pye nou konsa, n ap griyen l, n ap sesi, n ap sela. Mwen m panse tout griyen n ap griyen sa, n ap gen nan pwogram Biden nan, n ap gentan rive Ozetazini, n ap sesi, n ap sela. Lè nou wè yon lòt fanm tonbe, se pase men l ba l fòs. Montre ke li vo, montre ke sa k pase a, li pa responsab de anyen, li pa responsab de kè ki ase, ki ase, ki ase pur, nou pa fin di ki pur a 100%, nou pa konnen lòm pa pafè. Ok? Nou, li pa responsab de ke li kwè nan limanite, li pa responsab de sa k pase a. Olye nou fè sa, nou konn, wi, yes, mwen konnen depi le monde est monde, e ènmi fanm se fanm parèy li. Nou, laplipa nan nou ki pa reflechi, ki pa konnen ke la roue tourne, nou tonbe ap di, poukisa l fè sa, poukisa l t al fè sesi, ou ka pa fè l, ou ka gon fanmi ki pa fè l, men nou p ap inyore ke gen moun k ap fè l, k ap voye foto, videyo, malgre tout sa w wè k ap pase a. Epi tou, dam sa pwofite ap mete nan lavi medam yo, sitou medam Sendomeng, on dyaspora dam sa ye, ap di wi, e fèmen pye nou, fè sesi, ou sispann griyen, epi ofinal, sa pa gen 3 jou, foto l pran lari nan menm pozisyon, pye griyen, ok. Tout pati l parèt a tout figi l, tout moun rete an rekonèt ke se la moraliste, vwala ke li rive nan pozisyon sa, ke sa fè 3 jou avan ke li t ap pas, kòmsi li t ap montre ke li menm bagay sa pa gen dwa janm rive l, paske li Ozetazini, paske pye l toujou fème. Vwala ke sa rive, moun ki fè l aksyon sa, li rekonèt li ke moun sa se yon gason ayisyen k ap viv Sendomeng. La nature a horreur du vide, sa nou rele le karma a. Lè sa ou fè, li fè tout moun ap antre nan koze l, tout moun ap di, oh, e madanm sa k t ap fè sesi a, y ap fawouche l kounya. M gen lenpresyon kounya l konprann lè yon fi yon bagay konsa rive l, ke fi sa, li vin konprann sa fi sa ap pase. E kounya l ap, li met, li nan pozisyon paske sa rive l. Gon être, gon moun nou pa konnen, kòm nou pa kwè nan bagay, pa konn si nou spirityèl, etc. E mwen menm s on kwayan. K ap gade nou, k ap pran nòt pou nou, k ap tann nou pi devan. Vwala ke men l rive nan yon pozisyon ke pa l la tou deyò. Pa gen moun kounya, mwen menm pèsonèlman, m pa pral mete foto l deyò oubyen pou m moutre videyo lè l t ap di griyen etc. Men gen moun k ap tou pwofite de sa pou l montre ke men sa k ka rive lè w twò cho devan bann jan moun yo di, lè w ap montre ke lòt moun pa anyen akoz de yon erè, epi tou ou menm ou fè menm bagay la. Nan jounen mondyal de la femme, fanm kore fanm. Men whatever sa fi a fè, ou menm ou pap fèl, yes paske chak moun se yon être à part, jis mete nan tèt ou ke avèk yon pawòl ou ka edel, paske gen yon moun ki ap pase yon kriz, kriz sa fèl li totalman chanje. Aksyon moun sa vin chanje. Si moun sa te yon ti jan diskrè ou menm wè moun sa vin ap egzibe, ap moutre de pati ki moun sa pat konn abitye paske li nan kriz ou pa konprann li. Men si yon psikològ vini l ap pretann di w moun sa li malad, moun sa ap simonte yon eprèv, e sa fè l ap konpòte kò l konsa. Men nou menm nou toujou ap di moun sa se li pa bon, moun sa merite jije, merite kondane, etc. Fanm kore fanm menm jan avèk mesye yo, yo kore mesye parèy yo, lè yon bagay pase, yo toujou wi, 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 wi. E komite maskilin nan fyè de ou pitit gason m, nou menm fi fò n fè menm bagay la tou. Sipòte fanm, se vre nou pa dakò moun pi, fanm, yon lòt fanm pi bèl pase w, nou pa dakò yon lòt fanm pi entèlijan pase w, nou pa dakò yon fanm pi gen kran tankou pi ouvè pase nou, nou pa dakò sa. Men, nou konnen chak moun gen sezon pa yo, chak moun gen tan pa yo, tann lè pa w, asepte w antank tèl, aksepte w antank yon fanm, antank yon moun ki la pou pote lavi, ki la pou bon bagay yo, aksepte ke tout moun merite sa w vle pou tèt pa w, lòt moun, lòt fanm merite sa tou. Pa tounen yon pyon kòmsi pou ap detwi yon lòt fanm tonbe, ou tonbe ap pale fanm sa mal, etc. W ap di fanm sa sesi, non, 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 non. Pase men pran w, ou konnen li rete nan bò lakay ou, nan zòn lakay ou, etc. Ou konnen l sou rezo a, Ekri l sou Instagram, sou TikTok, whatever kote ou gen posibilite pou ekri l. Pou fè konnen ke li pa responsab de yon ak malonèt konsa. Ou ede l avèk yon pawòl, ou ka evite sa agrave, ou ka evite moun nan al achte yon kòd pann tèt li, ou ka evite moun nan pou l pa fè swisid, ou ka evite moun nan kòmsi evite gwo bagay ki ka fatal pou li. Ok, li lè guys, li lè li nan jounen mondyal sa a, Tayou non sèlman l ap di nou bòn fèt, men osi l ap denonse ak malonèt ke n ap fè sou medam yo. Medam yo pa merite sa, tout nan tchouboum jan moun yo di, ou wè medam yo toujou tonbe, se akoz de sansibilite. Sansibilite ki mete yo nan pozisyon kòmsi y ap, kòmsi yo mete tèt nan, yo mete yo nan pozisyon y ap peye pou yon bagay la. Yes. Yo toujou kwè nan lòt moun, yo toujou kwè de ke moun sa gon bon pati nan lakay yo, ke yo pa ka fè yo dis, yo pa ka fè yo dat, e nan sa nou menm, nou vin gen chans nou menm pou nou fè yo mechanste. Ok? E wi, se videyo sa m te pote pou ou, m espere ou te renmen l, ba nou yon like, kòmante, pataje, epi ki ba nou randevou pou yon lòt lè. Se te zanmi w, Tayou la Luchadora. Ala fanm yo bèl, fanm Dayiti yo bèl, ala fanm yo bèl, fanm sila yo gen kè, yo gen nanm ak kouraj, nanpwen fanm sou latè ki pi bon pase sa, ala fanm yo bèl. Bye bye guys.